Bonjou. Kòman nou ye? Jodi a n ap kontinye ak kou psikanaliz an kreyòl la. Jodi a, nou pral pale ou de dezyèm faz seksyalite enfantil la. Dènyèman nou te pale ou de premyè faz la, ki se faz neyonatal la, ki gen de aspè oubyen de stad ladan, ki se stad oral ou seksyalite oral, e stad anal la ou seksyalite anal. Si nou bezwen apwofondi konesans nou, nou ka al tande videyo 9 la. Moun ki potko tande l deja. Jodi a nou pral pale de de lòt faz yo. Faz falik la ki se dezyèm faz la e faz jenital la ki se twazyèm faz la. Men n ap sitou ensiste sou faz falik la paske se li menm nou estime ki pi enpòtan. Faz falik la, li kòmanse selon Freud ozanviwon de 3 zan. Lè nou di ozanviwon, se pou nou di w ke pa gon chif fiks, pa gon ane fiks ke psikanaliz la kapab di faz falik la kòmanse. Sa vle di ke li ka kòmanse byen avan 3 zan, swivan evolisyon timoun nan. Nan faz falik la, nou jwenn yon mo ki rele phallus. Se yon mo yo te konn itilize depi antikite grèk. Mo sa a, li vle di sèks erije, sèks bande, oubyen zozo bande ou peni bande. Byen avan li te yon peni bande, nan antikite grèk, yo te konn anplwaye l pou imaj sèks animal, sèks towo. Gon yon tèks yon ekriven ki rele Delort ekri, ki rele Le culte du phallus. Si nou bezwen fè plis rechèch sou sa m ap di nou la apwopo de phallus la, nou ka al li tèks sa. Men psikanaliz la pral fè referans avè l pou li dezinye dezyèm faz la. Fò nou di ke mo phallus la, Freud anplwaye l jiskaprè li pale de dezyèm faz la. Nan liv Seksyalite enfantil la, Freud gentan pale de dezyèm faz la, san l pa anplwaye mo phallus la. Li pral anplwaye mo phallus la nan yon liv ki rele Organisation génitale infantile, ke li ekri aprè 1923. Men, depi lò, tout psikanalis pral nome dezyèm faz sa, faz falik. Poukisa se phallus la yo mete pou yo pale de faz sa? Poukisa se mo phallus la ki reprezante sèks maskilen? Se paske nan sosyete oksidantal yo, lwa yo se lwa patriyakal. Sètadi se gason, se nonm ki fè lwa yo. Donk, Freud pa chwazi mo phallus la par hasard. Se paske l enskri l nan yon tradisyon ki se tradisyon oksidantal la. Kòman nou kapab idantifye faz falik la kay timoun nan? Nan faz falik la, timoun nan kòmanse ap fè mastibasyon nan pati jenital li. Sètadi nan sèks li, presizeman nan ti peni li si se yon ti gason, si se yon ti fi, nan ti vajen li oubyen chouchoun li. Lè nou di peni an, nou konn sa sa vle di an kreyòl ayisyen, se zozo. Timoun nan kòmanse ap mastibe l nan pati sa, e menm lè l te konn fè l avan faz la te dominan lakay li, men li pral sitou fè sa nan peryòd sa. Li pral kòmanse detache l avèk lòt stad yo, stad seksyalite yo ki se oral e anal la, ki te konsidere kòm de stad oto-ewotik. Paske timoun nan te konn pran plezi nan pwòp kò li. Timoun nan, menm lè l pa jwenn tete a, li konn souse lòt choz, lòt bagay. Li gen dwa pran yon moso, yon moso twal l ap souse. Yo konn gen de timoun yo konn ba yo tetin pou yo met nan bouch yo. Men, nan faz falik la, timoun nan kòmanse gen atirans pou sèks opoze a. Pa egzanp, ti gason an kòmanse gen atirans pou manman l, atirans seksyèl. Ti gason an, pa egzanp, li kòmanse antre nan konfli avèk tout moun k ap pataje afeksyon ke manman l ap ba li. Presizeman papa a oubyen bòpè a. Se sa yo rele konfli d'Oedipe la. Ti gason antre nan konfli avèk papa a. Nou pral di, bon, gen pa, gen fanmi ki pa gen papa, gen fanm ki fè pitit, hein, pa gen papa nan kay, gen fanm sèl, oke. Men lè nou di papa a, se tout rival ke l gen anfas li, nan sans sa. Se tout tyès pèsòn, yon rival ke l gen anfas li. Jeneralman, nan fanmi tradisyonèl yo, se papa a ke ti gason an konn gen anfas li. E nou gen pou nou pale de papa a, konbyen dimansyon li genyen nan psikanaliz la. Kisa papa a ye? Men annatandan, lè nou pale de manman an, nou dwe konnen ke nan psikanaliz la, mè la se moun k ap pran swen timoun nan. Li pa oblije moun ki mete timoun nan sou tè a. Tout moun k ap pran swen timoun nan, se li menm an psikanaliz yo rele manman an, presizeman psikanaliz selon Lacan, selon Jacques Lacan. Nou di ke ti gason an kòmanse rantre nan konfli avèk papa li. Se sa yo rele konfli edipyen an, ou konfli d'Oedipe. Yo rele li konplèks d'Oedipe tou. E konplèks sa a, li pral fini ozanviwon de 5 a 6 an. Se sa k fè faz falik la, yo di l kòmanse ozanviwon de 3 zan, li tèmine vè 5 an, 6 an. E nan konfli sa a, ti gason an pral met nan tèt li alafen ke papa li pi fò pase li, paske papa l pi fò pase l, de fèt papa l pi fò pase l, papa l ka menm koupe peni li. Se sa yo rele kastrasyon an, ou complexe de castration, ki pral angwase ti gason an. Paske nan tèt li, manman l se fanm li, nan tèt li, li anvi fè lensès. Lè m di ensès la, se nan psichik li. Gen de lè ti gason an menm konn ap manifeste l dirèkteman. Li konn pran ti peni li, l ap montre manman l, epi li konn menm eseye fè de choz. Donk tout fenomèn sa yo, yo pral pase nan psichik timoun nan. E kòman sa pral fini? Sa pral fini pa sa yo rele complexe de castration an, kote ti gason an pral di, batay sa m pa ka genyen l, papa m pi fò, sinon nèg ki a manman m lan li pi fò. Mwen p ap kapab genyen batay sa a. Epi, misye admèt ke on jou l ap menm jan a papa l. Se la li pral refoule, oubyen l pral antre nan pwosesis de refouleman hèn yo ke l genyen pou papa li, pou l kapab idantifye l a papa l. Se sa k fè hèn sa a pral transfòme an lanmou. Donk, pou pwosesis sa a rive fèt, fòk misye kastre, fòk ti gason an kastre. Pou animal, nou konn di chatre. Men lè nou di kastre a, se pa yon kastrasyon, se pa kastre reyèlman. Se nan psichik li. Se yon kastrasyon imajinè. Se yon bagay ki nan imajinasyon l. E yn fwa ke pwosesis sa rive nan fen li, timoun nan li prè pou li sosyalize l, pou l konstwi lyen sosyal la, pou l ale vè lòt moun. Men, faz falik la pa toujou byen pase pou tout moun. E menm lè li pase plizoumwen, men li konn toujou, oubyen li konn souvan kite de sekèl. E lè faz falik sa a tèmine, timoun nan rantre nan sa yo rele peryòd latant lan. An psikanaliz yo di peryòd latant an fransè, oubyen peryòd de sispansyon, kote tout dezi seksyèl sa yo pral oryante vè la konesans, vè konesans, m kapab di, kiltirèl, vè konesans, m kapab di, anviwònmantal, pou timoun nan ap chèche, ap poze w kesyon sou tout sa k ap pase nan anviwònman l. Ou pral wè timoun sa trè kirye. Se sa k fè anpil timoun al lekòl a 5 an, 6 an. E an Frans, e anpil peyi an Oksidan, yo te mete lekòl obligatwa a 5 an, 6 an. Se resamman la yo fè yon ti modifikasyon an Frans. Men an Ayiti, nou kapab wè ke lekòl fondamantal la, sa Leta konnen an, li kòmanse a laj de 5 an, 6 an. sa yo rele matènèl la, preskolè a, li pa obligatwa an Ayiti paske Leta pa konnen l jiska mentnan. E an Frans tou, pandan lontan, yo pa t di lekòl matènèl obligatwa. Donk, se yon faz ki trè enpòtan kay timoun nan, e lè l mal pase, li kapab gen sekèl. Fò nou di w ke faz sa a, li prepare timoun nan pou twazyèm faz la ki rele faz jenital la. Faz jenital la, se lè timoun nan travèse nan peryòd latant lan, peryòd de sispansyon an, m sot pale nou an, jiskaske l fòme. Lè timoun nan fòme, kounye a la li prè. Si se yon tifi, li prè pou l ansent. Si se yon ti gason, li prè tou pou l fè sèks menm jan ak tout granmoun kapab fè sèks. Li kapab menm fè pitit menm. Se sa yo rele faz jenital la. E nan faz sa a, nou konn pale de kriz dadolesans. Se paske gon pil chanjman ki fèt nan kò yon ti jèn, yon adolesan, sa kapab kreye de kriz. E nan faz sa tou, anpil sekèl ki te genyen nan dezyèm faz la, anpil pwoblèm ki pa t rezoud nan peryòd sa yo, pwoblèm sa yo konn manifeste, yo konn retounen. E fò nou di ke faz yo pa janm fini yon fwa pou tout. Timoun nan gen dwa nan faz falik la, tandike li kontinye ap souse dwèt li. Sa yo rele seksyalite oral ki te nan premye faz la, faz neyonatal la, li gen dwa pèsiste sou fòm de sousotman. Yo rele sa sisotman. Donk timoun nan ap souse dwèt li. E sa kapab rive nan faz de tranzisyon, faz nou di de sispansyon an, ou peryòd latant lan, timoun nan kontinye ap fè mastibasyon, sa l te konn fè nan faz falik la. Ti gason an kontinye ap jwe nan peni l. Na va ekskize mwen, paske m abòde faz falik la, sitou nan ang maskilen an. Men an pasan m ap di nou tou, faz falik la, tifi a li menm li pa viv li menm jan a ti gason an. Paske tifi a pa gen menm mank a ti gason an. Tifi a pa antre nan konfli avèk papa l. Okontrè, li jwenn plis afeksyon nan men papa l ke yon ti gason te kapab jwenn. Men, sa k pral fè tifi a gen plis pwoblèm, se nan fen faz la. Se lè papa a kòmanse di, A, ou kòmanse gen lespri la a, ou pa yon ti bebe ankò. Papa a kòmanse ap sanksyone l. Kote tifi a pral viv moman sa a kòm yon trayizon, olye li idantifye l a papa a, kounye a li pral idantifye l a manman an, sètènman. Paske papa a li menm trayi li, men li di yon lè l ap gen nèg pa l la ki pral konble l, yon nèg ki p ap trayi l, paske l pral wè papa a atache a manman an twòp e menm plis ke li. Gon jalouzi tifi a pral fè pou papa l e ki pral melanje a yon desepsyon ki pral fè ke li pral tonbe nan kastrasyon pa l la lè Edip la fini. E tifi a rantre nan sosyete a tou kastre. Tandike ti gason an, li pa rantre tou kastre. Depi nan faz falik la, li rezoud pwoblèm kastrasyon an, epi li fè lapè avèk papa li, li di ke lè l gran, li pral konble yon lòt fanm. Donk, se sa k fè nan sosyete a, nou wè gason yo toujou panse yo kapab chanje lòd dè choz, yo kapab pote yon bagay nan sosyete a. Se sa k fè, anpil gason, lè yo gen fanm, yo toujou vle okipe fanm nan, konble fanm nan. E nan tout sosyete tradisyonèl yo, e menm sosyete oksidantal yo, jiska mentnan se konsa yo fonksyone. E se sa k fè fi yo tou, yo toujou ap chèche yon bagay an plis nan sosyete a, pwoteksyon. Yo toujou ap chèche yon bagay an plis nan men gason tou. Yo toujou ap chèche pwoteksyon, yo toujou ap chèche gason ki pou pran swen yo. M pa pale de tout fi, men se yon tradisyon li ye. Donk, faz falik la, ou pa kapab analize l andeyò de reyalite sosyal la. Donk, se yon faz ki eksplike jan timoun yo sosyalize, tifi a e ti gason an. Mwen gen pou m pale de falis la byento. M gen pou m reprann konplèks de Edip la e konplèks de kastrasyon an nan yon lòt videyo. E m panse nan videyo sa yo, nou pral pi byen sezi aspè m ap pale yo la. Mwen di nou abyento, m swete nou abòne a chèn YouTube mwen an e a la pwochèn, babay.